Yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Se zanmi nou Swag Beats. Yo, an pasan, ou chwazi kas ou a deja? Oh shit, sa w ap tann toujou man? Yo, m fenk lage yon videyo la k ap montre w kijan pou chwazi kas pou kòmanse record, mikse, fè masterizasyon, fè tout bagay nan pwodiksyon mizik ou a, nan studio w la. Donk, si w poko konn kijan pou chwazi yon kas, jis moute sou chanèl mwen an kounye la. M fenk lage yon videyo k ap esplike w de A a Z kijan pou chwazi meyè kas an 2026 la pou record. Donk, nou kòmanse avèk kas depi de 60 dola, 70 dola yo, ou konprann? Nou pase de kas de 200 dola jiskaske nou rive nan kas 300 dola. Sa vle di, si w poko konn kijan pou chwazi kas ou an 2026 la pou kòmanse record tèt ou, pou kòmanse fè beat, m panse se moman pa w la sa. Donk, moute sou chanèl la kounye a, al gade videyo a epi kite yon kòmantè pou di m ki kas w ap itilize nan moman an la e ki kas ou gen plan pou achte an 2026 la. Donk, m kite tout tip de kas pou w la, al chwazi kas pa w la kounye a la, ok? Se zanmi w Swag Beat, al sipòte m nan videyo a, kite yon kòmantè, kite yon like, epi abòne avèk chanèl la paske n ap vin ak bagay. Next videyo a, nou pral montre w kijan pou chwazi yon entèfas pou w kapab kòmanse record tèt ou avèk bon kalite. N ap vin avèk entèfas pou malere, entèfas pou gran nèg. Yo, nou konn sa l ye deja. M toujou vin avèk ekip pou ni malere, ni gran nèg. Donk, pa pèdi tan. Moute sou chanèl la kounye a epi abòne w avèk chanèl la paske gen bagay k ap vini. Swag on the beat.